Lè Jezi rive, li jwenn Laza gentan antere depi 4 jou. Betani te toupre Jerizalèm, a 3 kilomèt konsa. Anpil Jwif te vin wè Mat ak Mari pou konsole yo nan moman lanmò frè yo a. Lè Mat tande Jezi te rive, l ale rankontre l. Mari menm te rete chita nan kay la. Mat di Jezi konsa: Senyè, si w te isit, frè m nan pa t ap mouri. Men, menm kounye a, mwen konnen tout sa w mande Bondye, l ap ba ou l. Jezi di l konsa: Frè w la ap resisite. Mat di Jezi: Mwen konnen l ap resisite nan rezirèksyon k ap vini an, nan dènye jou a. Jezi di l konsa: Mwen se rezirèksyon, mwen se lavi. Moun ki kwè nan mwen, menm si l ta mouri, l ap viv. Epi, tout moun ki vivan epi ki kwè nan mwen, yo p ap janm mouri. Èske ou kwè sa? Mat reponn: Wi, Senyè, mwen kwè se ou menm ki Mesi a, Pitit Bondye a, li menm ki vini nan lemonn. Lè Mat fin di sa, li pati ale rele Mari, sè l la. San lòt moun yo pa tande, li di l: Mèt la la wi, l ap rele w. Lè Mari tande sa, li leve tousuit al kote Jezi. Jezi pa t ko antre nan vil la. Li te kote Mat te rankontre l la toujou. Lè Jwif yo ki te nan kay la ap konsole Mari yo wè l leve sòti byen vit, yo menm tou, yo akonpanye l, paske yo te panse li ta pral kriye bò tonm nan. Lè Mari rive, menm wè li wè Jezi, li tonbe nan pye l, epi li di l: Senyè, si ou te isit, frè m nan pa t ap mouri. Lè Jezi wè Mari ak Jwif ki te vini avè l yo t ap kriye, sa te fann kè l anpil, epi lespri l te twouble. Li di yo konsa: Ki kote nou mete l? Yo di l: Senyè, vin wè. Jezi te pran kriye. Lè sa a, Jwif yo di konsa: Gade kijan l te renmen l! Men, kèk nan yo di: Li menm ki louvri je avèg, li pa t kapab fè Laza pa mouri? Lè sa a, se fann kè Jezi t ap fann yon lòt fwa ankò. Li rive nan tonm nan. Se te yon kavo fouye nan yon wòch, epi yon lòt wòch te kouvri bouch kavo a. Jezi di: Retire wòch la. Mat, sè mò a, di: Senyè, li gentan santi, jodi fè 4 jou depi l la. Men Jezi di l konsa: Èske m pa t di w si w kwè, ou va wè pouvwa Bondye? Yo retire wòch la, epi lè sa a, Jezi leve je l anlè, li di: Papa, mwen remèsye w paske w te reponn priyè mwen. Alaverite, mwen konnen ou toujou reponn priyè m, men m pale konsa poutèt foul moun sa yo ki anviwonnen m nan, pou yo kapab kwè se ou ki te voye m. Lè l fin pale konsa, li di byen fò: Laza, sòti! Mò a sòti. Men l ak pye l te vlope ak bandaj twal. Figi l te vlope ak mouchwa tou. Jezi di moun yo: Lage l, libere l.